Wè nan lavi sa a, ou pa dwe janm fè zanmi konfyans. Jan nou te wè sa te pase nan premye videyo a, nou te wè kòman jenòm nan te trè apresye misye. Li te menm di l l ap fè l yon sipriz apre li te fin anonse l ke li gen pou l vwayaje Biden li tonbe. Ebyen misye li menm, li pa t wè lòt bagay, se te ale kay yon ougan pou li kapab detwi e zanmi l lan. E malgre zanmi l lan te gentan di l li gen yon sipriz pou li. M ap envite w rete gade tout videyo sa a ansanm avèk nou. E pa bliye, si w nouvo sou paj la, abone ansanm avèk nou. Like videyo a epi pataje l pou plis moun ka wè l. Pa bliye nou sou YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Apre misye te fin deside pou l elimine pwòp zanmi l lan, apre li te fin anonse l ke Biden li tonbe, li pral vwayaje. Men a tout sa, zanmi an te di ke l ap fè misye yon sipriz. Li vin kote zanmi l lan la, bon patnè l la, pou li ka fè l sipriz la. Epi n ap gade misye ki di, ou konn sa k pase brother? Ou sonje m te di w ke m ap fè w yon sipriz? Epi patnè a ki di, ya, m sonje w te di m sa vrèman. Epi li di, ebyen, jodi a la m vini la, se sipriz la m vin ba ou la. Paske m pa lwen ale la, nan kèk jou ankò, m sipoze vole. Men jodi a, m deside pou m ba w sipriz la. Epi n ap gade patnè a k ap pale ansanm avèk misye. Li pral rale yon kle moto pou l fè misye kado. Waw! Misye li menm ki pa t atann ansanm avèk sa. E jan nou pral gade sa la, n ap wè misye foure men nan pòch li, li rale kle moto a, li fè zanmi an kado l, li di, wè kle moto sa, piske mwen menm mwen p ap Ayiti ankò, mwen achte moto sa, mwen ba ou l, menm trafik oubyen w a mete l nan lari a, jis pou w ka met kòb nan pòch ou. E rapid vit, n ap gade misye ki rantre nan yon pwofon refleksyon e l ap raple l li te fèk sot kay yon ougan pou l ka al elimine misye. Epi n ap gade zanmi an k ap di, sa w gen la menn? Se mwen k fè w kado moto a papa, ou pa bezwen ap panse menn. Sa w gen la ou tris konsa bagay sa yo? Misye di non m pa gen anyen non. Epi n ap gade misye li menm ki tèlman sezi, misye twomatize. Misye pa ka konprann sa k ap pase a. Epi n ap gade misye ki di, ann chanje kepi bagay sa yo pou l ka montre misye se pa yon bagay serye ke li gen. Epi misye di, ebyen ban m kle moto a non. Men apre sa, misye vin gen yon lòt bagay ki frape l ankò. Misye di non, li pa ka pran kle moto a konsa. Paske li gentan al fè yon bagay ki mal dèyè misye pou misye ka pèdi lavi l. Nou pral wè kisa misye pral fè. Misye ki di, ebyen patnè, men kisa k pase menm. Gentan retann mwen la, m pral kouri al jere yon bagay la, m ap vini. Misye kouri pou l gentan ale kay ougan pou l al defèt sa ke l te fè a. Epi zanmi an li menm k al chita, l ap rete tann misye pou l ka di dènye mo ansanm avèk misye, apre sa pou l lage cha a. Se apèn misye fin vire, e se konsa patnè a li menm ki vin santi yon malèz, li pa santi l anfòm, tout kò l ap pike l. Donk, se sa misye te sot fè a ki kòmanse ap aji sou misye la. E nou pral wè jenòm nan li menm ki pral pèdi lavi l. Waw, sa vrèman tris. Misye li menm ki pa ka resevwa doulè a ankò, li trepase. Pandansetan ke zanmi an li menm l ap kouri tounen pou l al kay ougan an, pou l ka al defèt sa ke l te sot fè a. E nou pral wè kisa ki pral rive. Lè misye rive, li rankontre e badjigan ki te fè travay la pou li a, lè ke l te vin kay ougan. Epi li mande pou ougan an bagay sa yo. N ap gade badjigan ki di, monchè, ougan an mouri frè m, ougan an mouri. Misye te fin fè yon dènye modèl travay la, so misye pa la ankò, misye mouri. N ap gade zanmi an ki vire tou tris, paske li deja wè l pèdi zanmi l lan. Depi bòkò a mouri, pa gen anyen ki ka dwe fèt ankò. Misye ki antre lakay li ansanm avèk yon tristès. E se konsa, misye pral pran yon lòt frap ankò. Paske li pral rive, li pral jwenn zanmi l lan rèd anba galeri a. Misye ale, li wè zanmi an pa bat. Epi, misye ap souke zanmi an, l ap di, Top Chiko, Top Chiko. Men malerezman, se deja two ta. Misye ap gade kle moto a. Misye regrèt sa l sot fè a. Ou menm ki t ap gade videyo sa, aprann sa byen. E nou pa dwe janm fè zanmi konfyans. Gen tip de zanmi ou ka di yon bagay, gen tip de zanmi ou pa ka di yon bagay. E konsa tou, aprann reflechi avan w aji. Si ke zanmi an te reflechi lè zanmi l lan te di l li pral ba l yon sipriz la, si l te reflechi avan, li pa t ap. al fè yon bagay ki mal dèyè pwòp zanmi l ki se Top Chico jis pou l ka elimine l. Pa bliye pataje videyo sa pou plis moun ka wè l. Ale, m pa bon, m pa bon, m pa bon, m pa bon, m pa bon. M pa bon, m pa bon non. Ale, kontinye. Bon. M pa bon. M pral lage tout sa, m pral lage tout sa. Nale, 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 nale. Aksyon.